Sa di. Stéphanie l twonpe m. Kounya la yo fin bat ou nan vòlò bannann nan kounya la kò pa fè w mal, mwen lè w chita. Kòmsi mwen renmen manzè genlè. E renmen l pa renmen m. Ok. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Ay. Oh! Kòman w ye la? Kòman kò a ye la? Ok. Poze. Sa di? M poze, èske m ka esplike w pwoblèm mwen? Ok. Hein? Sa w konnen k pwoblèm mwen la frè m? Yo, m gon fanm menn. M al anba kote l, kote ti jwa anba l rete. Ok. M al kot manzè menn, m al pale a manzè menn. Gade m gade menn, m pa wè manzè ap fè bagay a ti jo menn. Ah wi! Kounya la yo bat ou nan vòlò bannann. Sa misye ap di la? Sa di. On fanm m gen twonpe m. Sa di. Stéphanie l twonpe m. Kounya la yo fin bat ou nan vòlò bannann nan kounya la kò pa fè w mal, mwen lè w chita. Sa misye ap di m konsa menn? M di w Stéphanie twonpe m, Stéphanie anba a menn, li kite m menn. Yo menn, m pandan m al anba menn mwen la, mwen sanm avèk patnè a l ap fè bagay sou kabann nan. Ah wi! Ou gentan fè yon bòt sou misye kanmenm. Ou konprann? Men depi w depi se vòlò al vòlò fwa e konsa. Paske lavi vòlò pa fasil, ou tande sa m di a. Ou genlè sòt menn yo. Fanm nan ap twonpe m, Stéphanie l ap twonpe m. Wi e sa m di w, lavi vòlò pa fasil. Ou konprann? Lavi vòlò pa fasil e sa m t ap di w. Sispann vòlò. Lè l ap vòlò konsa, ou pa ka travay. Mwen m di w Stéphanie ap twonpe m. Stéphanie ap twonpe m. Pa tounen w tande. Se sa nèg frè m. Vòlò. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike.